pou m di nou, so, m ap pale de OnlyFans. So, what I do now, I work on OnlyFans, guys. So, videyo ki deyò yo, yo soti nan paj OnlyFans nan. Epi, mwen gen investigator k ap chache moun k ap mete videyo yo nan lari, paske videyo sa yo pa sipoze nan lari. OnlyFans se yon biznis ke li ye. Ok? So, li pa jis yon site konsa, se yon biznis. Se tankou se yon travay ke nou genyen. So, n ap travay nan OnlyFans. Ok, guys, so m pa t janm te kache ke mwen t ap travay nan OnlyFans. M pa t bay moun fè pwomosyon pou mwen also. Videyo yo, m tande gon on certain de Dante, I don't know, Dante something, ki mete videyo yo deyò. Well, guys, so mwen vin la pou m di tout moun ki apresye m yo, tout moun ki la avè m yo, I'm so sorry, videyo sa pa t janm sipoze nan lari, e poutèt sa paj la rele OnlyFans, se kote pou moun ki fan ou, moun ki renmen w, al gade. Se yon sit ke ou poste bagay pou moun peye pou al gade w. Men anpil moun pa konprann ke OnlyFans nan, se yon sit ke tou ou pa ka jis pran an videyo ladann pou al poste lòt kote. Li ilegal. Ok guys, so li ilegal, moun yo pa sipoze te pran videyo a pou yo mete l sou social media, tout bagay sa. Moun ki mete videyo an deyò, se yon moun nan peye pou li anvan li lage l. Ok, so pou m di nou, mwen sorry pou imaj sa yo ki sou entènèt la. Wi, sa fè m mal pou moun ki kanpe avè m, pou moun ki apresye m anpil. Bagay la se yon biznis ke li ye, se ladan m ap travay. So m pa t janm te kache sa. Anpil moun te konn sa, paske mwen pa t janm te fè pwomosyon sou Facebook pou li. Pifò pwomosyon m se sou Instagram avèk Snapchat. So videyo pran lari, epi tou gen yon moun ki tag mwen nan yon seri de post, yo pran foto, foto mwen ak mari m. Yes, I'm married, I'm still married. Yo pran foto mwen avèk mari m, yo pran foto mwen avèk manman m. Yo fè yon istwa, ok, so yo fè istwa ke, my goodness, what? Yeah, guys, I'm sorry. Kounye a mwen live, anpil moun ap rele m la, m pa ka pick up apèl yo. I can't. So, my goodness, now my husband is gonna be on the live. Oh, Jesus Christ, he just called me. Ok, pou mwen di nou. Oh my goodness. I'm trying to breathe right now. I'm trying to breathe right now. So again, moun nan ki pran foto m, foto manman m, foto mari m, ap fè post, ap ekri de mwen, ou pa konn anyen de mwen. Oh my goodness. Oh my gosh. M met telefòn mwen sou do not disturb. I don't know why people still calling. Yeah. So, moun sa, m ap fè moral ou anpil, paske, m ap fè moral nou, paske ou pa jwe avèk pèsonalite moun. Ou pa konn moun, ou pa jwe avèk imaj moun. So, se pa paske nou se Ayisyen n ap pran pòz tough nou, ki fè ou ka pran imaj manman yon moun, mari yon moun, epi ou menm w ap fè post, li pa fè sans. Epi moun nan pa menm konnen w menm. Li pa fè sans. Menm si w te bezwen popilè, ou te bezwen live, ou te bezwen view, ou te bezwen moun ki pou gade paj ou, ou pa ta sipoze janm pale de lavi yon lòt moun. Li pa fè sans. Mwen menm se yon moun m respekte, m respekte tout moun. M pa janm derespekte moun. Dènye fwa mwen te Siwouzi, so kòm m wè yo bezwen fè m tounen back Siwouzi ankò, genlè m ap oblije pran Siwouzi a, paske nou nan 2020, so it's all about money right now. So basically, I just reached 110K after all this thing going on. So basically, nou fè m fè kòb la, mèsi anpil. Mèsi pou kòb la, but sa still blese yon pakèt moun. Mwen menm pèsonèlman, mwen fè afè m, sa pa fè m anyen, paske m te gentan pran desizyon, mwen konnen m nan yon kominote ayisyen, kenenpòt bagay ka pase. Pou m di nou, so, yeah, that's my job. OnlyFans is a business. Ou peye tax, ok? Ou peye tax ladan, ou peye tax. Nan kòb ou touche a, yo retire ladan. So, sa vle di ou peye pou travay nan OnlyFans nan. So, m ap di moun nan, Dante, k ap pede poste videyo m yo all over social media, li pa fè sans. Ok, so li pa fè sans. And you guys need to stop this thing because n ap jwe avèk lajan m. It doesn't make sense. Ok, guys? So, I have to check on my son, ok? M tande l ap rele. I'm gonna check on my son, so I'll be back, guys. M ap vini. Ok guys, so, anpil moun, eskize m wi, anpil moun pa t konnen de OnlyFans, anpil moun konn sa k OnlyFans nan kounya. OnlyFans se yon kote ou poste videyo pou moun gade yo. Ok? So, ou poste videyo pou moun peye pou gade yo. So, ou ka poste kenenpòt videyo ou vle. Anything. It's all over social media now, so you guys can have an idea. So, basically, pou m di nou, the smart way. OnlyFans pa m nan, videyo nou wè moun yo ap leak deyò a, se pa videyo sa yo m fè kòb avè yo. Videyo sa yo, mwen mete yo sou paj lan, pou m jis kapte atansyon moun ki gen lajan, si w bezwen wè plis, ok? Si w bezwen wè plis bagay, w ap ekri m, kounye a w pral peye m yon lòt kòb pou gade videyo m yo. Videyo nou wè moun ap leak tout kote yo, sa pa anyen. It's just on preview. So, ou ka jis gade yon bagay pou di, okay, so this video, I just watched this and I wanna pay for more money to watch more. You see what I mean, guys? So, that's OnlyFans. Okay? So, I make 100K today on OnlyFans. Jodi an fè m, mwen kòmanse OnlyFans end of April, beginning of May. Okay, so beginning of May. So I make 100K. Jodi an fè moun ki antre nan paj lan jodi an fè m reach 100K. So, in almost like 5 months? 5 months. So, wè, m pa vini pou m joure, ok? So, si nou wè videyo m nan lari, se mwen menm ki fè yo, avèk pwòp konsyans pa m. Men, se yon biznis ke li ye, mwen mete yo nan paj lan, moun pran yo, nou konnen pèp nou an, nan ki pèp, nou konnen ki nasyon n ap viv tou. So, nou konnen avèk ki moun, nan ki antouraj ke nou ye. So, lè yon bagay konsa rive, so m pa di anyen paske karma is a bitch. Lè yon bagay konsa rive yon moun, ou pa kouri al jije, ou menm tou. Epi pou tout moun k ap di yo t ap ban m konsèy yo tou, nou pa ka fè anyen pou mwen. Ok? So, lè m kòmanse OnlyFans, wè mwen menm nan moman la, my credit is 750. Kredi m 750. I'm driving a Porsche Cayenne 2012. And mwen peye tout debt mwen. I have $0 in debt. And m pa gen okenn, basically, like, me and my mom, we just bought a house. M pa gen okenn, I don't have any problem living. And then m apèn sot Ayiti la, m al fè anpil donasyon, m sot ede yon pakèt moun. So, vrèman vre, yon moun ka jis gade w, li jije w, men l pa konn kè w, li pa konnen w. Ok? So, konsèy mwen pou ti jèn k ap vini yo, follow your heart. Sa w ka fè, fè l. Sa w pa ka fè tou, pa fòse fè l. Se pa paske yon moun ap fè yon bagay, and then ou menm, ou pral di konsa m pral fè tou. Non. Fè sa w ka fè. Fè sa w ka fè avèk pwòp konsyans pa w. Si se lekòl la w ka ale, al lekòl. Si se travay ou ka al travay, al travay. OnlyFans pa pou tout moun. Ok, sitou nan kominote ayisyen ke n ap viv lan, OnlyFans pa pou tout moun. Ok guys, pa bliye, OnlyFans is a business. It's legal, li legal. And kenenpòt sa k pase, sa k ap pase nan lari yo la, kenenpòt moun ki share li, m gen envestigasyon deyò k ap mennen envestigasyon pou konn ki moun, ki kote videyo a soti, ki moun k ap share li, ki, sa vle di la, mwen gen avoka m nan deja. OnlyFans deyò ap chache kòman fè videyo sa yo deyò nan lari. Ki moun ki pran yo? Tout moun ki nan paj OnlyFans nan, kat ou ladan, enfòmasyon ladan, tout bagay. So be careful, guys. Nou pa jwe avèk pèsonalite yon moun konsa. Si yon moun chwazi pou l fè yon bagay, nou pa ka blame li pou sa l fè. Ok? Chak moun fè sa yo kapab fè nan lavi an pou yo soti yon bagay. Ok? Pou yo manje. Pou m di nou m ede anpil moun, men m pa bezwen di sa m fè pou moun. Ok, guys? So pou m di nou, so, m fè anpil siksè nan OnlyFans nan. M te gen yon pakèt dèt, bil machin mwen potko fin peye. Tout bagay fini. No debt, good credit, we own a house. Tout bagay ap byen pase. Everything is doing fine. Well, when my husband find out about OnlyFans, and he was a little bit upset. The fact that I talked to him about it, he's okay with it now. So that's mean, mari m kanpe avè m. Ok? So, pou moun k ap share videyo, nou bezwen sispann avèk videyo sa yo, paske it's a business. Ok? It's a business, guys. It's not a joke. Mwen gen moun ki aktyèlman deyò la pou moun k ap share videyo. Ok? So, mwen gen avoka m deyò, tout bagay sa yo. So, se pa sa k pral fè nou popilè. Share videyo, nou pral chache view, pale de mwen, nou pa konn anyen de mwen. Ok, nou pa konn anyen de mwen. M te seriously à l'âge de 17 ans sou Facebook. Kounye a m marye, m gen pitit. Nou pa konn anyen de mwen. Nou pa konn kijan m viv, nou pa konn kijan m fonksyone. Sèl sa nou konnen, nou konnen m te seriously, m marye, m gen pitit. Kisa nou konnen ankò? Yeah. So, n ap salye DJ Nasty k toujou kanpe avè nou, n ap salye Sachi. Mèsi pou love lan, Titi Love, mèsi. So, tout moun ki te vrèman fistre de sa k pase a, I'm so sorry, guys. Bagay sa pa t sipoze janm nan lari. Epi pou moun k ap pale mal yo tou, listen, pou jenn fi k ap pale mal yo. On pakèt baby mama la, y ap pale mal. Men, ban m di nou, pran kouraj, ok? I'm still married, my husband is still there with me. Paske m konn anpil baby mama la, nou pa gen okenn nèg bò kote nou. Ok? Papa pitit nou kouri kite nou, a tout timoun nan. M p ap jije pou sa, but on pakèt baby mama la, yo pa gen papa pitit yo avè yo. Mari m toujou kanpe avè m. Yeah, li toujou la. Ok, so pou m di nou, pou nou, anvan nou pale, panse avèk tèt nou anvan. Pran konsyans. Ok? So pran konsyans, guys. And I just got a $68,000 Rolex. So, and yes, I'm still married. I'm wearing my wedding ring. So, ban m di nou, pou m di nou, mèsi anpil, m pa vin rete la pou m te fè tout pale anpil. Pou moun ki fè m rive avèk 100 000 dola nan OnlyFans jodi a, jodi lendi. Jodi lendi a, m ap di nou mèsi, m ap kanpe pou nou ka wè m byen, paske se pa yon ti fanm ki la, se yon gran fanm ki la. Ok? Se yon futur milyonè ki la. Pou m di nou, guys, pa jwe avèk pèsonalite moun, ok? Lè w pa konn yon moun, ou pa pale de li. Ok, guys? So, OnlyFans is a business. Ok, so deal with it. Anpil moun pa t konnen sa. So, kounye a nou konnen sa. So, yon business li ye, ou peye tax nòmalman. Ou file tax tout bagay. Ok? So, mwen di nou mèsi pou tout moun ki te vin gade, tout bagay sa yo. Mwen salye tout moun, tout moun ki avè m, kanpe avè m yo tou. Mèsi anpil. Ok? So, pou moun k ap share videyo yo, nou mèt kanpe nan sa, so. Epi tou, gon sèten de Johnny k ap pale de mwen, ou pa konnen m, ok? Ti cheri. Ou pa konn anyen de mwen. Sa w konnen, ou konnen de OnlyFans, ou konnen m marye, m gen pitit, ou pa konn anyen, ou pa konn anyen de lavi m. Ok? So, guys, epi tou mwen gen yon seri de klas k ap soti soon, kijan pou jèn fi nan tan sa a fè lajan. If you wanna know how to save money, how to fix your credit, how to make money, hit me up, let me know. M pa yon move moun. M gen dwa chwazi fè yon bagay, nou gen dwa pa ka fè l. Ok? So, si w bezwen konnen, aprann kijan pou save lajan, ranje kredi w, tout bagay sa yo, fè m konnen. Ok, guys? So, thank you so much. Thanks for watching. I love you all. Pou moun ki renmen m, moun ki rayi m, moun ki pa konnen m yo tou, moun k ap jije m yo. So, it's all good, guys. God blessed. Nou ka wè m la, m anfòm, anyen pa bagay mwen, anyen pa, okenn moun pa ka blese m. Ok, m konnen moun ki avè m, moun ki bò kote m, y ap blese. Ok, akoz de sa k ap pase. But mwen menm ak pèp, ak pwòp konsyans pa m, si m fè yon bagay, mwen chwazi pou m fè l, sa pa ka fè m mal. Paske si yon bagay rive, fò m ka konnen ke sa k rive m nan, se akoz de mwen menm ki te kòmanse l ki fè l rive m. Ok, so, thank you all for watching, and life goes on, ok? Life is so short, guys. Ok, be careful out there. Ok, nan pandemic sa, nan moman sa la, nan moman difisil sa la, se, moun pa ta sipoze ap pale moun mal. Anpil moun mouri. Anpil moun mouri nan epidemi sa. Anpil moun, ti jèn ap mouri, tout bagay, ou konprann? Life is so short. So, pran konsyans avèk pwòp tèt nou. Do what you have to do. Pwoteje moun ki bò kote w, pale byen de moun, fè byen. E w ap wè, w ap rive kanmenm. Ok? Se pa chita pale moun mal. Se sa k solisyon an. Non. Do what you have to do, ok, guys? Alright. So, mwen te byen kontan m te vin la. So, one love. M pa gen okenn pwoblèm avèk moun. Men sèlman, Bondye ap jije pou mwen. Ok, guys? So, one love. Bye, guys.